yo arete majistra a? Monchè, si yo arete majistra, m p ap ba w manti, se pa sèl li y ap arete. Y ap arete yon mas popilè paske jan majistra plase la, m pa kwè l anmède okenn nèg nan politik yo la. Pwoblèm nèg yo genyen, se paske nan tout sa yo ye la, yo majistra pa foure kò l nan okenn ni bagay kidnaping, ni okenn bagay konkirans, ni sa yo rele vòl. Nèg yo gen pwoblèm avèk majistra, paske majistra jan l ap jere a, nèg yo pa aksepte l. Nou bezwen majistra te foure kò l nan foud, foure kò l anba zèl yo pou ka vòlè menm jan avè l, li menm li di non. Li menm li di, li menm li pa nan jan aktivite sa yo, nèg yo oblije ap tagèt misye, yon fason pou ka retire pran plas yon lòt moun. Men majistra, m toujou di nèg yo sa, majistra jan l kanpe la, li kanpe nan kad seryezite l nèt. Tout nèg sa yo konnen se vòlè yo ye e nou menm nou pa kanpe nan kad vòl. Men yo repwoche majistra kòmkwa li ta fè pa, e li menm ki ta kreye Fantom 509. Manti, tout sa se fake yo ye. Ou wè nèg sa yo, nèg sa yo se vòlè pur yo ye. Ay vòlè fini. Nèg sa yo ap di majistra nèg se majistra se inosan nan tout sa nèt. Pwoblèm nèg yo genyen, nèg yo genyen avèk majistra paske majistra ap jere nan sans pa l la. Nèg yo menm se nan sans de vòl, yo vle majistra jere, enben majistra pa kanpe nan sans de vòl. Men pou lapolis ap vire tounen ap vin kay majistra. Se pa lapolis vre monchè, sa se yon gwoup de nèg yo abiye, yon gwoup de nèg yo abiye avèk inifòm pou yo ka tagèt majistra, nèg yo di se lapolis. Nèg yo vini sou fòm lapolis, men nèg yo pa polisye vre, se ki bann vòlè k ap tagèt, yo abiye an inifòm. Nan sans dcpj e polis la manti youn nan yo pa inite dcpj ni polis nasyonal. Nèg sa yo se tagèt Kiyès ki vòlè a manman? Vòlè sa k ap vin kay majistra yo. Yo abiye an inifòm yo. Yo di yo se dcpj yo se pnh. Youn pa anyen. Paske dcpj pa vin nan fòm sa yo. Sa vle di majistra Youri Chevry pwòp la. Pwòp, pwòp, pwòp. E li inosan. E nèg sa yo k ap vòlè yo, k ap fè kidnaping, yo k ap fè tout bagay. Ok? Majistra pa nan liy moun sa yo. E wè sa yo pa vle wè a, se li menm y ap wè. Majistra ap kanpe king a la ganache. N ap boule figi yo la, e yo gen pou yo wè. Men jiska prezan la, e ta sanble se gwo ankèt k ap mennen la sou majistra pou yo fouke l. Non! Men tande, gwo ankèt k ap mennen, se ankèt de vòl li ye, nèg sa yo vòlè yo ye. Yo konn lè se menm jan avè yo, li ap mennen ankèt pou yo ka pyeje majistra. E poutan manti yo pa ka pyeje majistra. Majistra gen yon bann moun konesans k ap mache dèyè l, yon gwoup entèlektyèl k ap mache avèk li, k ap konseye l. Nan yon pwoblèm sa yo genyen, yo pa gen jan de moun sa yo dèyè yo. Yo panse menm nèg k ap ede yo vòlè a, majistra se menm moun sa yo ye. Non, majistra pa gen vòlè k ap mache avè l. Yo pa gen kidnapè k ap mache avè l. Majistra se yon bann moun entèlektyèl, konesans, moun k ap panse, moun save k ap mache avè l. Daprè ou menm, kiyès k ap jere sa? Kiyès k ap fè majistra mechanste sa a? Nèg k ap fè majistra mechanste, se Alix Fils-Aimé k ap tagèt majistra. E vòlè k rele Alix sa. Vòlè k rele Alix Fils-Aimé a li k ap tagèt li. E sa Alix pa vle wè a, l ap wè l kanmenm. Bay Alix yon leson, se yon vòlè fini. Se chèf kidnaping peyi Dayiti li ye. Men sera seta, sa p ap pase. E kou sa p ap pase menm. E mwen Matraquer ki di l. Mwen Matraquer ki di l. Kou sa p ap pase. E Jovenel ki pa t gen moun, men majistra Youri gen moun. Di Alix se mwen Matraquer voye Alix, sa bay. Majistra Kou sa Youri p gen ap moun, pase. tande. E vòlè li ye, nou pa ka mache dèyè Alix. Nou pa mache dèyè vòlè. Pote valiz kòb la vini. Jan M nou pa kanpe la jwe, avèk se kote l vini. Kapasite nou. Vòlè. Nan mwens ke on mwa, gen 2 moun ki idantifye yo kòm 2 polisye ki soti anndan dcpj ki pran plezi tiye chyen kay majistra, kraze tout liy de defans li pou mete lavi l an danje. E m pran prekosyon pou m di 2 polisye ki reklame tèt yo 2 polisye dcpj, paske dcpj reprezante sa l reprezante a, mwen menm antanke sitwayen m pa ta ka krache sou enstitisyon nòb sa. Lè nou konsidere dcpj se youn nan pi gwo enstans dankèt ki genyen atravè lapolis lan, m panse ke dcpj pa t ap fè ti fot majè, ti fot sa yo. Nan kad pèkizisyone kay yon majistra ki gon domisilye fiks e koni, ankò m te di l talè a premye sitwayen vil lan, kote dcpj ka envite l nenpòt ki lè pou l prezante lakay li, men se pa spektak, se pa spektak sa yo pou yo ta ofri. Nou rive ap poze tèt nou kesyon, èske gen de fòs paralèl ki egziste nan lapolis lan k ap fè lòt bagay? Paske nou pa kwè, jan m te di l talè ankò, dcpj ta nan nivo sa. Pou sa, nou menm antanke sitwayen k ap viv nan komin Pòtoprens, nou konteste de manyè enèjik, trè enèjik, sa k ap pase la. Nou konteste l nan pi gwo rigè ke l genyen. E n ap di l, zak dentimidasyon sa yo pa bobo avèk kesyon dwa moun. Zak dentimidasyon sa yo p ap fè nou fè bak sou deziderata politik nou, sou sa nou kwè pou peyi sa. Alò, nou zòt ki nan, ki se manm Fòs Pòtoprens, nou kwè ke moman sa te opòten pou nou te pale a laprès, pou nou te di ke nou bezwen yon eklèsisman nan pi wo nivo Leta. Paske majistra, li pa pitimi 100 gadon. Majistra gen de moun ki kwè nan ideyoloji l. Majistra kwè, gen de moun ki kwè nan vizyon l. Majistra gen de moun ki familyarize avèk sa ke l kwè, sa l toujou enkilke lakay li kòm sans patriyotik. Alò jodi an, yon lòt fwa ankò, kòm premye fwa lè yo te desann lakay li an, dcpj te di l pa konn bagay sa. Minis jistis lan te di l pa konn bagay sa. Primati an te di l pa konn bagay sa. An en mo, CSPN nan te di yo pa konn sa k pase kay majistra. E yè, à notre grand étonnement, nèg yo fè yon desandelye ankò, yo tiye 2 chyen kay majistra, sa vle di sa sa vle di an. Nou menm sitwayen Pòtoprens, nou pran menas sa yo trè oserye. E n ap di, ke yo vle l, ke yo pa vle l, repons popilè a ap bay. E si se yon sinyal y ap plede voye ba nou, nou pa gen lòt bagay ke se reponn sou plan politik aksyon politik sa yo. Jodi an, nou vin avèti laprès ke Mouvman Fòs Pòtoprens, tout moun ki kwè nan ideyoloji Pòtoprens yo, p ap rete bra kwaze fas avèk ak sa yo y ap plede poze kay majistra. Mèsi. Vòlè yo ye!